nèg bandi yo k ap banm, ki banm pwoblèm, y ap pyo pyo. Ki gede ki la jodi a? Gede loray. Gede loray. Wi. Kòman w wè fèt ou ane sa gede loray? Mwen menm mwen m pap fete la non. N ap soufri, pitit yo, sovè yo ap soufri. Pa gen mi frèt, pa gen mi frèt. Pase tèlman pa gen mi frèt, mwen pran nan mi kay la, la m pa wè kote pou mwen pase. Mabou, m ap janbe, m ap jwe mawèl, se pa t konsa l te konn ye. Nan simityè Pòtoprens yo rele tou Gran Simityè, fèt Gede ane sa a pa dewoule tankou jan sa toujou ye nan ane pase yo. Daprè kèk pèleren, sitiyasyon sa se konsekans fenomèn ensekirite a. Premye novanm labou benyen simityè moun pa ka antre. Fòk nou dakò tou ke leta gate fèt la. Leta fè moun Kafoufèy yo kouri e moun Kafoufèy yo e la yo ye. Fòk nou dakò tou sa. Fèt la pa fèt. Pa gen fèt Gede ane a. Gede se lavi. Gen plis vi nan Gede ke lavi mesye. Sa vle di n ap kouri pou yon leta ki menm bliye ke simityè Pòtoprens se patrimwàn peyi a. Donk fòk nou dakò tou nan tout bagay sa yo mesye fòk nou admèt ke leta kraze peyi a. Avèk jan konjonkti a ye a la, fèt la yon ti jan ralanti paske ou konnen jan peyi a ye a la, avèk Kafoufèy ki gen pou konnen zòn nan yon ti jan a risk, sa di moun yo, jan konn gen yon kantite foul la, pa gen l ankò konsa ane a. Yon sitiyasyon ki pa rete san konsekans sou machann ki vin vann nan okazyon fèt Gede a. Gede a pa bèl menm. Pase mache sa la m pa ka vann li. 50 goud m vann li. Pa gen moun menm ane a, pa gen moun menm. Anyen m pa ka vann sa nan menm nan mezanmi. Se ke pa gen gede. On ti wonm m ap vann 10 dola m pa ka vann li menm men nan menm la m pa ka vann li. M pa gede ane a. Se pa la m pa vann. Sa w vann la menm? M ap vann ti wonm la men m poko vann anyen menm. Moun ki vini yo pase ap pase moute pase desann, pa gen anyen ki serye. Pa gen lavant menm non, bagay yo blanch men kantite moun ki konn genyen an men pou ane sa pa gen anpil moun non. Daprè ou menm, kisa k fè pa gen twòp moun ane sa? Bon, kòm peyi a pa bon, lari a pa bon, moun yo ta, moun yo, gen moun yo k ap soti lwen ki te ka vini men akoz lari a pa bon, yo pè lari a, yo pa ka vini. M wè fèt la ane sa fèt la pap fete paske si te gen fèt vrèman vre m tap kòmanse vann pou m fè lajan m gen fanmi pou m bay manje. Se premyè fwa w vin vann nan gran simityè? Non, chak ane m gran simityè paske m tou fè prestasyon a gita, m pa vin avèk gita m prezidan atistik kilòt poko janm se mizisyen fashion maten komedyen fashion maten tou m ye. Ki diferans ou fè de ane pase ak ane sa? Bon ane pase te plizoumwen men ane sa pa gen anyen ditou paske peyi a kraze. Paske si tout moun ki ka vin la, moun ki vin la podyab yo poutèt fristrasyon lakay, yo oblije mete kò yo deyò, yo vin gade kòman sitiyasyon papa bawon wè si la delivre peyi a, si la demare. Gade wè ki bèl fanm k ap pase la, gade podyab. Nou la, Reginald, ban m yon pen anvan w ale. Sepandan, akoz kout bal ki t ap chante nan Kafou Fèy dezyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan te lakoz kèk nan pèleren yo kouri kite fèt la pou evite viktim anba bal mawon. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou voa Kreyòl.